te di moun yo men kiyès ou ye, men ki nivo akademik ou, men sa w aprann, eksetera. Èske w ka fè egzèsis sa a aswè a pou moun yo, pou de moun, tankou moun ou sot site la yo k ap di w pa konn li, ou pa konn ekri? M pa mande w pou w bay CV w non, men di men kiyès mwen ye, men kote m te pran fòmasyon, men nivo detid mwen, etsetera. Èske sa posib? Si posib, wi. Si l pa posib, n ap pase nan lòt kesyon. Li pa ka pa posib, Guerrier. Kounye a, m pa gon vi pèsonèl non ankò la. Trè byen, trè byen, bravo. Kounye a, vi pa m oblije, vi pa m oblije vin piblik, se yon vi piblik li ye kounye a. Ok, ann ale, n ap koute w. Se yon vi piblik li vin ye. Ann ale, ban nou pakou, ban nou pakou w yo, nivo akademik, kisa w aprann, èske w te fè inivèsite, èske w te fè lekòl pwofesyonèl. Ann ale pou petèt moun k ap koute n la. N ap koute w, ann ale. Pou Arab, Arab fè etid klasik, etid primè li, de premye ane a senkyèm ane, Peti Seminè Sen Masyal. Sa m ap di w la, se de 95, se de 96, 95, wi, 95, 95 a 2000. 95 a 2000, mwen te gen yon gran frè mwen Guerrier ki te vin pran bal, kounye a la menm, fanmi an te an boulvès, papa m te transfere nou Fondèblan, ankò se kay yon frè ankò mwen te transfere m t al fè sizyèm ane. An retounan m Pòtoprens, an retounen m Pòtoprens, an retounan m Pòtoprens, m pa t menm gentan al nan egzamen leta menm, se isi m vin nan egzamen leta, paske papa m pa t vle nou twò rete an pwovens lan, paske pa t gen jèn ki pou te okipe nou, grann mwen te ase granmoun, se isi ke, an palan de papa, manman manman m, e isi ke m te vin tounen, m te vin fè sizyèm ane fondamantal jiskaske mwen vin antre nan segondè, kounye a m kòmanse ap frekante kolèj Frantz Payet Dèlma 83, mwen fè sizyèm segondè, ki sa yo rele setyèm ane, m fè setyèm ane jiska nevyèm. Ankò, kounye a paran an vin an boulvès, mwen pral frekante nan twazyèm, mwen pral frekante lise Daniel Fignolé. W ap tande m Guerrier? Wi nou la. M pral frekante lise Daniel Fignolé, twazyèm, segond, reto. Moun k ap di Arab pa konn li yo, byen petèt, se yon anbisyon ki touye, k ap touye yo la. Pou yo menm se sèl kawotchou Arab konn boule, se sèl al pran gaz nan lari a Arab ka ye. Arab pa ka rive yon kote pou l defann tèt li. Pandan ke m rive nan reto Daniel Fignolé, mwen pran baf nan reto Daniel Fignolé. Kounye a, pandan m pran baf, m pa t deside pou m te al chita refè reto ankò. Sa vin fè m fè twazan nan reto, e sou twazan m vin pase nan reto. Lè m vin pase nan reto, mwen fè filo 2010 nan lise Petyonvil. Moun k ap di Arab pa konn li yo, yo konnen byen sa y ap fè a. Vle di Arab pa dwe pale de bagay eleksyon. Se yon tès m al fè. Lè m te gen dwa annik ret tann koulè eleksyon m al enskri. Se yon tès m al fè pou m wè reyaksyon advèsè yo. E pa gen yon reyaksyon yo fè la, e pa popilè yo fè m popilè plis. Paske lè w ap trete moun moun sòt, Arab pa konn li, Arab m kwè e kawoutchou l konn boule, m kwè e manifestasyon l konn fè, m kwè e Martine ki ba l 10 goud pou l ka moutre travay Jovenel, pou l ka jape nan lari. Bon, tout sa w di, se yon fòs li vin ye. Ankò Guerrier, mwen vin antre nan yon lekòl jounalis ke m pa t rete ladan l vrèman vre, paske papa m te toujou ap kritike depi moun nan nan bagay jounalis, men sou te IFJ sou Dèlma. Lè m antre nan lekòl jounalis la, m prèske fè 8 mwa ladan l, mwen pa rete ladan l. Epi de la etan tou, m ale, m al pran plizyè ti bagay pwofesyonèl. Pandan m pran plizyè ti bagay pwofesyonèl, men a chak fwa m wè pou m al nan fakilte Guerrier, m t al konpoze INAGUE, m pa t bon. M t al konpoze INAGUE an 2013 ke m pa t bon. Kounye a m di menm si m pa bon, papa m di menm si m pa bon, fòk ou pran yon bagay manyèl dèfwa. E bon, plonbri a e fòse l fòse m. M al ladan l vrèman, men se pa yon bagay m travay sou li yon jou. Se de biznis mwen m te konn fonksyone, m pa t kwè nan bagay tankou al chache ti djòb lè dal ap ple, lè moun ap fè ti travay pou al fè yon ti djòb plonbri, se pa sa m te janm wè. Men. M toujou al pran lòt ti bagay m mete nan tèt mwen. Pou moun yo, pandan w ap batay la, se ou rete la. Aprè di mwen fè enfòmatik biyotik nan Alyans. M fè enfòmatik biyotik nan Alyans de 2015 a 2016. E gen dot lòt bagay ankò mwen pran. Mwen pran fòmasyon tou nan Kwa Wouj Ayisyèn. Ki vle di gen de moun nan m pa pral di ke m gen doktora, m te fè doktora, m te si m te dat. Bon, kòman m ap fè se sou Arab pou Arab di l kandida, se la yo pral wè gen moun ki pa konn li, Arab pa konn li. Men m pa tande lè yo pa t janm di Don Kato pa konn li. John Joël Joseph ki touye prezidan, yo pa t janm di l pa t konn li. Non, talè, talè, talè.